On moun nan payroll la. Menm kòb mwen touche a, Rockfam touche l. Oh, ok. Ou konprann sa m di w la? An gwo, nou toujou ap mete sou kote pou gwoup la. That's it, man. Pa bliye, pa bliye, men nou pral gen pou nou fè videyo. Rockfam pa t toujou gen sponsor. Nou vin gen sponsor se avèk Digicel, se an 2009. Premye sponsor ke n gen. Premye sponsor nou. Ok. Ou konprann sa m di w? Tout bagay se nou menm ki te konn ap fè l. Men lè nèg la wè, men, li pral jwe pou kont li. Pa bliye, sa te rive nou. Nou te vrèman ap try pou nou pran prekosyon depi nan lè Rockfam fèk ap fòme menm. Depi lè bagay solo a kòmanse ap parèt. Non, byen avan solo. Paske te gen Topiyex, te gen. Doc G, te gen Pa Doc G, non. Te gen Topiyex, te gen Djaby, te gen Precha. Men yo te renmen al jwe pou kont yo. Ok. Ou konprann sa m di w la? Dayè, e pa bliye, nan klan, nan pwodiksyon Rockfam te ye a, Rockfam se, Precha se te atis solo l te ye. Wi. E sa vle di nèg yo te toujou renmen al jwe pou kont yo. Epi on kote nèg yo al jwe Lyankou oubyen Vèrèt, on bagay konsa. Epi Precha, Djaby, Topiyex, nèg yo al jwe pou kont yo, nan non Rockfam. Epi yo kalonnen nèg yo a wòch. Epi ensidan rive sou nou. Se lè sa nou chita antre nou. Nou di ok, nou fè reyinyon sou sa. Nou di ok mesye, an nou chita pou n ekri yon chat nou konnen k ap bon pou gwoup la. Nèg yo di, atò sa ou mèt ekri. M di non monchè, m di n ap chita nou tout ansanm, n ap reflechi sou sa nou panse ki ka bay gwoup la pwoblèm alavni, nou mete l sou papye. E sa te rive. Pou n te ka kontrekare l, nou di ok, yon atis gen dwa al jwe an solo. Men si atis la al jwe an solo, l ap bay Rockfam 50 pousan pou pewòl lòt atis yo. Lide solidarite a toujou. Tout nèg dakò l. Ou konprann sa m di w la? Epi vin pi gwo bagay ki vin nan Rockfam. E pi gwo bagay tou se soti Izolan. M pa pale de Rockfam, m vle pale de rap la an jeneral. Soti Izolan, soti Doc G a. Ou konprann sa m, nèg yo vin ap fè solo, nèg yo vin wè ke rantabilite vin ap Ap make money nan epòk la. That's it. Nèg yo wè lè y al jwe pou kont yo, pa egzanp, Doc G gen dwa mande yon moun 2000 dola pou kont li. Ou konprann sa m di w la? Oubyen l mande 1500 dola. Si l mande, si l fè kòb sa pou kont li menm, li pa fè l nan Rockfam. L ap toujou bay. Donk, e kòb li? L ap toujou bay, l ap toujou wè fò l bay karyè solo a plis enpòtans ke gwoup la. Nenpòt ki nèg. Si w gon metriz ou pa gen. M sonje yon lè menn, nou t ap reflechi sou bagay solo a. M di mesye, kèt mesye, bagay solo al kraze zen. M sonje al al fè albòm solo a, zen kraze plat aprè sa. Nou wè sa k rive Zenglen avèk Richie, albòm Richie a. Nou wè lè te vin gen pwoblèm nan Djakout, Djakout mizik lè sa, avèk albòm Shabba, Pi Piti Pi Rèd la. N ap bay tout egzanp sa yo. Paske nou potko prè. Sèl erè nou fè menn, antanke moun k ap reflechi, nou te sipoze di kèt, oke. Solo a, li inevitab. Nou te sipoze ankadre l. Sitou nan rap. Li inevitab. Nou te sipoze ankadre l pou ke nèg la konnen ke si l al jwe solo, li ka al jwe solo nòmalman, oke, men konnen tou, Rockfam n ap toujou priyorite a. Ok? E se sa nou pa t fè, m panse jounen jodi a ki fè w wè gwoup yo vin konsa menn. Tout nèg la, nèg la gen dwa parèt. Lontan lè yon nèg konn rap menn, sou katye lakay li, li toujou ap chèche yon dezyèm nèg. Li met yon chèche yon twazyèm nèg, yon kat senk nèg ki ka fè menm bagay la, yo pran tout talan yo, yo mikse yo ansanm epi yo bay yon pwodui. M panse meyè egzanp an tèm de gwoup pou koze dirabilite, estrikti, se petèt Wu-Tang. E meyè gwoup la, ou ka pran kòm egzanp sou pwen sa. E banm di w, malgre tou, ou wè solo a tou. Wi, solo a alèz, ou wè ODB, tout nèg fè pwojè solo. Redman pa t nan Wu-Tang. Redman. Wi. Method Man fè plizyè pwojè avèk Redman. Wi. Ki mache ansanm. Redman, Method Man. That's it, ki mache. E m panse menn, se tout la, se tout prèske menm bagay la. E l ap fè plis kòb vre avèk Redman. Men sof ke Wu-Tang still. Still, that's it. That's it. Wu-Tang still. Definitivman, se koze solo a ki rann Dodgy pa nan Rockfam ankò? Non, se pa, monchè, m panse li a la baz. Poukisa? Paske ni nou menm ni Dodgy nou te mal konprann li. Paske nan chat Rockfam nan te gon bagay ki di ke depi yon moun pèdi 3 pwogram swivi san motif, ou gentan pran sanksyon an otomatik. Kisa sanksyon an te ye? Sanksyon an se ou jwe 3 pwogram, ou pa touche. Ok. Ou konprann sa m di w la? Paske nan peryòd sa yo menn, atis Rockfam nan, li te plis renmen, li te plis wè jwe pwogram nan. Si w ba l sanksyon ke l ap jwe pwogram nan, li p ap touche, sa pa vle di anyen pou li. Li te plis wè jwe pwogram nan ke touche a. Sa m di w la se yon bagay ki fò wi menn. Ok. M sonje menn, Pikan, n ap sot jwe Okay avèk Pikan pandan n ap travèse pou n al jwe Le Lambi. De Okay avèk Le Lambi epi aswè nou pral Okay. Nou pral Okap nan demen. Paske nou pral, n ap tou fè wout la pou nou tou al Okap. Nan demen se n ap jwe Okap. Lavi mizisyen pa fasil. Pikan pran sanksyon pandan l sou wout la. Sa misye te fè. Konprann sa m di w la wi. Pikan pran sanksyon, m pa sonje egzakteman sa l te fè. Men misye pran sanksyon, misye nan bis la ansanm avè nou. Misye rive, misye pa ka jwe pwogram Le Lambi a. Ou konprann sa m di w la? Men kounye a la, piske Pikan, lefètke l pa jwe pwogram Le Lambi a, l vin fache, li agrave sanksyon an. Ou konprann? Nou pa pèmèt li jwe pwogram Okap la. E nan moman an, Pikan nan Rockfam, se nèg ki te gen plis fanatik Okap. N al Okap san Pikan. Ou konprann sa m di w la? Kounye a la, Doc J te gentan gen 2 pwogram li jwe san Rockfam. Li rate 2 pwogram nan Rockfam. Rockfam te jwe 2 pwogram san Doc J. E twazyèm pwogram nou pral jwe a, nan jou a nou gen 2 pwogram, n ap jwe nan Pako Nicolet, epi nou gen yon pwogram Senmak. Doc J li menm gen yon pwogram Vèrèt. Oubyen m pa sonje ki kote nan Latibonit lan. Epi vin rive ke pwogram Senmak la gate. Gwo goumen, kawotchou ap boule Senmak, gwo pwoblèm menn. Epi nou menm, pandan nou nan Pako Nicolet an, n ap enkyete nou pou Doc J. Ou konprann sa m di w la? E lojikman, otomatikman, twazyèm pwogram nan rive, Doc J pran sanksyon. Doc J pran sanksyon, Doc J vin pa aksepte sanksyon. Ou konprann? Paske li met nan tèt li ke. M te mande w sanksyon, ah ok, ou te gentan di m. Ou te di m sanksyon se ke ou pa touche. Pèn nan. Ou pa jwe, ou pa touche. Wi. Ok, li met nan tèt li tankou ke se akoz de albòm nan ki fè Rockfam gen pwoblèm avè l. Albòm li an. Yeah. Men se konnya, m panse jounen jodi a, sa m ap di a, m vle tout moun konnen ke mwen menm avèk Doc J jounen jodi a, nou rete close. Nou pale maten an Doc J rele m, n ap, misye ap pale de lanmò Bouda. Konprann sa m di w la? E lè Doc J vin fache men li vin pa bagay, misye deside, misye di l ap kanpe. Ok. Ò sa tout moun pa konnen ke Rockfam te envesti nan albòm Doc J a. Kenbe m si w kapab la. Kenbe m si w kapab, premye albòm nan. Ou konprann? Doc J pa t premye nèg ki te parèt kòm moun ki ta pral lanse karyè solo l nan Rockfam non. Poukisa e misye n kite fè karyè solo l anvan? Alòske lè n konsidere yon nèg tankou Precha te gentan ap sòti pwojè solo avan, Pikan te gentan ap sòti pwojè solo avan. Pou m site nèg sa yo sèlman. Doc J soti avan Pikan. Lè Doc J sòti cha, lè, m ap di Doc J, lè Pikan sòti Chapleta. Doc J soti menm vibe la avan, se aprè Pikan sòti Chapleta. Precha te gentan. Precha te gentan gen, paske sonje m di w, se te, Rockfam se te yon klan li te ye, yon label li te ye, Precha se te atis ki te an solo. Ou konprann sa m di w la? Men byen avan men, nou vin fè sakrifis la, nou sakrifye Brave Guys nan enterè Rockfam. Kòm nou tou nan Rockfam, se vre n ap pale de gwoup rap yo, men ou pati avèk 12 apot, menm si vin rive yon moman nou pa t apot ankò paske n te entegre yon fanm ladan l, donk Jezi Kris pa t gen fanm nan apot li yo, jamè monchè. Mari Madlèn pa t apot non papa. Tande, e nou vin pèdi kenpòt 4 a 5 moun, si memwa m pa fè m defo. Lè m di nou pèdi a, alò moun sa yo vin pa nan Rockfam ankò. Nou pèdi 3 moun. Ban m site, pou si memwa m pa fè m defo. Bon, se mwen ki di w 3, kounye a w ap site a mwen. Wi, ann ale. Nou pèdi 3 moun. Kilabòs. Nou pèdi Kilabòs. Djaby. Djaby. Ah, definitivman, tout bon Djaby pa nan Rockfam ankò. Chak Rockfam nan, kisa l di? Rockfam pa gen pwovizyon legal pou mete oken moun deyò nan Rockfam. Men si moun nan pa vle kontinye avèk Rockfam ankò, sa se li menm. E 3 ka sa yo, se 3 moun ki pa t deside kontinye. Kilabòs tou? Kilabòs. Bann story Kilabòs sa. Petèt se story yo mwens rakonte. Ya. Kilabòs, e Doc G, epi Djaby. Ok. E Gwey. Gwey. Toujou nan Rockfam, man. E Kizi. Kizi, toujou nan Rockfam. Pa fè sa twò. Ou konn poukisa? Non, non, kontrèman a Kizi, pa Kizi. Paske Kizi li menm. Te gentan sòti, potko gen chat. Li te di, depi l pati, li te fè yon ve. Li di depi l pati, l ap konvèti. Li jès jwenn rezidans, li di, m vrèman dezole mesye, m konvèti. Pandan w di sa, gon ti kesyon m pral poze w apre. Pase gon mizik Bobby de la Swan fèk rele Fuck the System. Ou tande l? M tande l, wi. Ou tande Pastè Blaze? Blaze, yo, ban m di tout moun sa. Pastè Blaze se zanmi m. Pastè Blaze se zanmi m. M vle tout moun konnen, si gen pwoblèm m ap genyen jodi a, depi se Blaze ki ka ede m ladan l, m ap rele Pastè Blaze nan telefòn, mwen di Pastè Blaze m gen tèl pwoblèm, l ap ede m jere l. E sesi a tout kè l. De menm ke Blaze tou, nenpòt sa l gen kòm pwoblèm li rele Pastè Blaze, pa gen anyen ant mwen menm, ant pikan avèk blaze. Ann tounen sou istwa a pou n pa twouble moun yo atwòs. Ann rete, ann rete. Paske se te yon senp parantèz m te louvri pou n back sou story ke w t ap rakonte, kisa ki lakoz Kilabòs pa nan Rockfam an. Ok, men, Kilabòs te gen yon pwoblèm. Yo te akize misye. Sa lemond antye pa janm vle aksèpte, ke lè yo lonje dwèt sou yon moun, yo di ke moun sa fè tèl bagay, li benefisye de yon bagay. Ok? La présomption d'innocence. Présomption d'innocence. Sa vle di, misye gen dwa fè l oubyen l pa fè l jiskaske yon jijman ki rann. Vwala. Ok. Nan letan m se nèg ki te dezòd anpil, m te gen anpil ti mennaj bagay. M te gen yon mennaj mwen ki rele m, ki di m lè n ap reyalize katriyèm albòm Rockfam nan, albòm afiche w la. Nou te gentan kòmanse, nou te gentan rantre nan estidyo. La nou nan 2012. 2012. Nan estidyo Ti Ansito a, se la nou reyalize katriyèm albòm nan. Li di m konsa, li di m, Atros, ou gon kila kisa nan Rockfam? M di yes. M di Kilabòs? Li di m yes Kilabòs. Li di m se bon zanmi w? M di yeah se bon zanmi. Li di m bon bagay, yo, li di m Atros ban m di w yon bagay. M renmen w anpil. Ok, si m konnen yon bagay m pral rive w, met nan tèt ou m se premye moun k ap di w li. Misye di, e dam nan di m ke genyen yon kouzin li, yo fè rantre de Etazini vin Ayiti pou vin travay sou yon ka byen espesifik. Se ka Kilabòs la. Ankèt la fèt, yo pwopoze moun nan 3000 dola ameriken pou moun nan fè kòmsi l renmen avèk Kilabòs pou l bay Kilabòs. Moun nan pa deside fè kòb la, paske se te mennaj mwen l te ye alepòk. Ok? Kounye a, kisa m fè? M pa pran nouvèl la m vin mete l nan Rockfam. M rele manadjè Adolphe, m rele manadjè Alex. M di, men kisa m tande, li t ap enpòtan pou nou de a, nou fè yon reyinyon avèk Kilabòs pou n konnen qu'en est-il. Ok? Bon, daprè sa yo vin rapòte m, yo di m Kilabòs di ke se mwen menm ki fè koze a, bagay pou m ka mete l deyò nan Rockfam. E m panse men, m pa janm, sa pa janm rive nan tèt mwen pou m gen ide mete moun deyò nan Rockfam. Dayè, m pa mèt Rockfam. M se manm fondatè, se vre, men m pa mèt Rockfam. Rockfam gen yon bagay ki mèt li ki rele chat konstititif la. Ok? Se moun sa, se li menm ki gen, ki ta sipoze gen dwa mete moun deyò. Ò, li pa gen dwa sa. Pa gen okenn kote ki ekri si moun nan pa di li p ap nan Rockfam ankò pou chat la di ke l ap mete moun nan deyò. Pa gen okenn lwa nan chat la yon moun ka anfrenn ki ba l posiblite pou l pa nan gwoup la ankò. Ou konprann? Epi bagay la ap bouyi menn. Nèg yo chita avèk Kilabòs, yo pale avèk Kilabòs. Lè sa nou di Kilabòs pran prekosyon. Misye te gentan met vwa sou yon grenn mizik sou albòm nan. Nou kenbe vwa sou yon grenn mizik la, nou di misye pran prekosyon, pa soti nan lari pou evite yon seri de bagay. M sonje, m te Nouyòk, Rockfam gon pwogram l ap jwe Sendomeng. M rele Kilabòs, epi m di Kilabòs, sa k ap fèt menn? W ap rantre Sendomeng vin jwe avè nou? Misye di m, no, m pa ap antre. M pa janm konn poukisa misye deside pa antre. Men lojikman, misye te gentan gen pwoblèm nan avè m. Paske kote m al aprann Kilabòs gen pwoblèm nan avè m, se nan yon barber shop Nouyòk, sou Flatbush la. Ou konprann sa m di w la menm? Paske gen yon moun ki te fanmi oubyen zanmi papa Kilabòs ki vin ap pale de mwen. E misye di m, se ou Katwòs la? Misye di, ah, men tèl bagay nou fè pou met Kilabòs deyò nan gwoup la. Men lè sa a, pou m byen konprann sa k ap di la a, èske Kilabòs te gentan pran prizon? Non, Kilabòs poko pran prizon. Poko, ok. Kounye a la, lè misye pa vin jwe pwogram Sendomeng lan, mwen menm de New York etan, Rockfam pase al Sendomeng nan bis, de New York etan m al Sendomeng. Lè n ap sot jwe pwogram nan, pandan nou nan wout, nou tande nouvèl yo arete Kilabòs. Nou pa la. Ok. Ou konprann sa m di w la? Ok. Nou rive, nou eseye fè kout fil, fè sa n ka fè. Madanm Kilabòs, ok, ti kontakte nou, nou fè sa nou ka fè. Ou konprann sa m di w la? Men Kilabòs, kon n al wè Kilabòs nan prizon an, nou pote kòb pou Kilabòs, nou di pou l jere prizonye yo, paske yo, se yon atis ou ye, on respè bagay, ok? Epi aprè men, men, malgre tout, pa bliye men, lè pou yon moun, si ou fè yon zak kounye a la ou rele m a Benz, ou konn sa m ap di w? M ap di w mawon. Epi mwen menm antanke zanmi w, m pral chèche yon avoka pou m try pou l defann ou dèyè w. Paske lè w antre nan prizon an menn, li ekstrèmeman fasil, men soti a, li difisil, menm si w inosan. E youn nan bagay m ap, m toujou renmen di nenpòt kote m pale, nan dosye sa, Kilabòs te inosan. Ki chèf dakizasyon an? Se te, se te, se, Yes, a goch, se te vyòl, Se te, bon, pa, se detounman minè, paske yo di gon timoun ki pa t gen laj, misye vyole. Misye fè bagay avè l, misye ansent li. E misye, yo di misye fè l jete pitit la. Se te Ayiti. Se te Ayiti, ya. Ok. Kounye a la menn, lè Kilabòs soti nan prizon an, paske papa misye fè anpil bagay pou misye soti vre. Pa bliye gon seri de bagay, vle ou pa menn, se fanmi w k ap ka jere l. E lè misye soti, epi n al nan, nou fè tikè. M rele Wendy, ki nan tikè, nou di al fè yon entèvyou a misye, epi n al chita, n ap panse sou yon spektak Welcome Back Kilabòs. Se lè sa misye di, an atandan, papa l di l poko bagay nan mizik, bagay dis dat. Ok. M di a ben ok, pa gen pwoblèm, nou pa fè spektak la. Epi aprè kanaval, se te aprè kanaval Okap la. Epi aprè kanaval la, lè m soti, lè m sot kay Kilabòs la, epi madanm Kilabòs di m, yo, Atros t ap vin pale la, mwen menm se kòb m bezwen. Nan kòb kanaval la, m fè yon chèk, mwen voye pou madanm Kilabòs. Ou konprann sa m di w la? E mwen menm, antretan, m te vin gen pwoblèm pèsonèl mwen, pwoblèm nan fwaye m. M di m deside kite Ayiti, mwen pati. Pandan m Nouyòk, èske se pa Marina ki voye yon voice pou mwen, Kilabòs di, fuck Rockfam. M di, damn. M rele Pikan. Pikan di m, sa w tande a, li m tande tou. M rele Alex. Alex di m, jan w tande l la, konsa m tande l tou. M tou pa rele Kilabòs tou, paske m di kèt, si nèg yo Ayiti yo pa jere l, sa vle di bagay la rive nan nivo li depase. Donk, administrativman, Kilabòs pa remèt on lèt demisyon. Non, Kilabòs pa remèt on lèt demisyon. Ok, men misye di, lè misye di fuck Rockfam, misye di li pa nan Rockfam. Men. Èske misye, tande, tande, pou m byen konprann. Misye di li pa nan Rockfam. Marina voye on voice note pou nou. Men Kilabòs pa di pyès member nan Rockfam. M pa vle, m pa vle akize Marina. Marina e pa w. Bon, brèf, gon moun, tande. Men sa m vle konprann, Atros. Gon moun. Men se nan emisyon misye t ale. Gon moun, pe enpòt, men l pa di youn nan nou sa pèsonèlman. Abens, Abens, m ap plede di w Abens. Hein? Abens. Li pa di youn nan nou sa pèsonèlman. Sa vle di, fò n rive konprann sa Atros ap eksplike n la. Paske Atros, m vle w klè. That's it, yeah, m klè. Donk, jiskaprezan, Kilabòs pa gon lèt. Pa gen yon member Rockfam ke l parèt anfas li pou l di mesye fuck Rockfam, I don't give a fuck, m pa nan gwoup sa ankò, pase tchwè. Non, misye pa fè sa. Misye pa fè sa. Eben nèg la still nan Rockfam selon chat la, si m ap byen konprann sa w di. Selon chat la, kite m avanse. Ok, ann avanse Atros. Kounye a, sa m di w la, li pase 2012. 2014, m lakay Gwey, Kilabòs rele m. Yo Atros, misye fèk sot fè yon aksidan, machin misye sot anlè, tonbe anba. Ok. Se kon, bon, ou konn wè, pa egzanp, nan jan wout isi yo fèt la, machin nan ka sou mòn nan epi anba se yon falèz. Machin nan tonbe la, l tonbe sou yon kay. Kilabòs di m, yo Atros, man, m manke pran prizon ankò, man, men tèl bagay ki rive m, man. Yo, m santi, man, se yon moun k ap fè m mal, man. Yo, man, m bezwen tounen nan gwoup mwen. M di Kilabòs, djaz la, se djaz ou l ye. Nenpòt lè w bezwen tounen nan djaz ou, w ap tounen ladan l. E m rantre Ayiti, m pwovoke yon reyinyon avèk tout atis Rockfam yo. Gen majorite atis vote devan Kilabòs, yo pa vote retou Kilabòs la, Kilabòs tou pa nan Rockfam. Ok, bon, m p ap ensiste. Si nan epòk la, m te konekte avèk Kilabòs, misye te konstitiye m kòm avoka l, misye t ap still nan Rockfam. Klè monchè. M t ap byen kontan. M t ap gen nou wi mesye. Ou konn poukisa m t ap kontan, Avens? Paske m pa t janm, paske m toujou renmen di sa menn. Se vre ke nou gen dwa kòmanse ansanm, nou pa konn si n ap fini ansanm. Wi, sa Men m pa vle menn, on bagay ke on nèg ede nou konstwi, epi devan menn, se nèg la k pa la. M dakò. Ou konprann sa m di w la? Yo, m toujou gen pwoblèm avèk sa. Jounen jodi a, petèt, si yon nèg tankou Djaby ap pale de mwen, w ap wè Djaby pale de mwen avèk anpil ògèy, paske misye di ke se mwen k mete l deyò nan Rockfam. Poukisa chak moun ki pa nan Rockfam ankò, yo toujou pwente w du doigt? Non, chak moun ki pa nan Rockfam. Lè m di chak moun, lè m di ki pa nan, non tande, tande, gen Kilabòs ki te pwente w du doigt. Li pa pwente m du doigt non. Nan, li rele m pou l pale avè m. Paske m se moun ki plis konsilyan. Ok. Konprann? Aprè l fin fè yon gaf, ke l di fòk se mwen menm li rele pou pale avè m. Poukisa Djaby ta petèt gen pwoblèm sa ankò? Se sa m pral eksplike w. Djaby li menm, se te, m sonje, aprè kanaval Fantom fin pran nan kouran an. Epi Djaby te gen madanm li New York. M te renmen avèk yon sè madan Djaby. M ap kraze la familia. Non, pa. Epi, se konsa mwen aprann ke Djaby ap fè tout malèt li pou l al New York, pou l al abite Etazini. Kote l pa janm di pèsonn nan Rockfam ke l ap kite Ayiti pou l al viv Etazini. Alepòk, Rockfam peye chak mwa. Chak mwa, tout nèg men ti chèk ou. Ay. Ok. Lè Djaby, tout moun ap di nou ke Djaby rete. Paske sa m konnen an, m pa di pèsonn nan Rockfam li. Ok. M sonje Big Jim al nan yon studio nan 33 a. Gon nèg ki di, oh, Djaby rete, man. Bon, Djaby se avèk yon kouzen m l ap vire lòt bò a. Lè Big Jim vin di m sa, m fè kòmsi m pa t konn anyen. Ou konprann sa m di w la? E se nan konsa nouvèl la ap rive ke Djaby rete Etazini. Men kounye a, pa bliye, depi w al Etazini, se just come ou ye. Ou mèt te konn vwayaje, men depi se rete w al rete, se just come ou ye, vle ou pa, ou p ap al travay byen rapid, gon sakrifis, gon bakòp ou p ap genyen vre. Gon reyalite ou pa Ou pa konnen tou. Epi sou twazyèm mwa a, Djaby voye mande tou chè. M di a Djaby monchè, bon ou konnen w rete Etazini, e ou voye mande tou chè. Misye di non, non, e m pa rete, se paske m bezwen rantre Ayiti ki fè m bezwen. M di a Djaby, m ba w garanti, peye tikè a, rantre Ayiti jodi a, w ap jwenn kòb toule 3 mwa yo. Oh oh, diskisyon ap fèt sou gwoup WhatsApp la. Epi aprè, m wè Djaby lage yon lèt. Sa pa gen anpil tan, aprè yon inèdtan, Djaby lage yon lèt, li di li pa nan Rockfam ankò. Ou sonje lèt sa? Ok, li di li pa nan Rockfam ankò. Ok, avèk tout sa lèt la te gen ladan, li di li pa nan Rockfam ankò. Mwen menm sa m fè, m di ok, si misye ekri yon lèt li di li pa nan Rockfam nan, mete l deyò sou gwoup WhatsApp la. Kounye a Pikan, ti frè m ap ri nan bagay la. Lè Pikan yon ti jan fè m pèdi metriz, m pa fè ni de ni twa, mwen lèf sou gwoup WhatsApp la. Se lè sa, sèl moun ki te administratè gwoup la, se te Nags li te ye. Li vin swiv fil konvèsasyon an, epi Nags mete Djaby deyò nan gwoup WhatsApp la, epi li ajoute m. Ou konprann sa m di w la? Ok. Osi senp ke sa. M pa kite l wi man. Kite l? Ah li twòp. Kite l. M pa kite l. Bon l anmède m twòp mesye. Wè, se nan sans sa Djaby tou pa nan Rockfam. Ok. Bon, ann kontinye non papa, nan ti pale Sonje, sonje m ap di w ke nou sou menm lanse gwoup la avèk solo a. Wi, wi. Ok. E se pou mwen menm se youn nan rezon ki fè ou wè solo yo prime sou gwoup yo jiskaprezan, se paske atis solo yo fè plis kòb ke lè yo nan gwoup la. Donk se sèl aspè ekonomik la ou panse ki. Epi pa bliye man, pa bliye lè w nan gwoup, si gen 12 moun nan gwoup la, w ap viv, on atis nan gwoup la ap try pou l akomode l avèk tanperaman, avèk 11 tanperaman diferan. Ok. Ok, but mwen menm m s on nèg, lojikman m s on nèg ki trè konsilyan, m s on nèg ki trè konpreyansif, m konprann, m eseye, m ka viv avèk satan. Bagay serye wi men, m ka viv avèk satan jan tanperaman m ye a, paske m try pou m konprann tout moun. M prefere se mwen menm ki soufri, se pa moun ki bò kote m nan ki soufri. Se konsa m ye, moun ki konnen m konnen m konsa natirèlman. Ou konprann? Ok. Sa vle di ap toujou gen ti pwoblèm men. M sonje gon, ou gon lè ki te rive men. Ann ranje kas lan, paske gon feedback l ap jere m la ki pa fin twò bon menm. Gon lè, gon lè men. Mete l dèyè pito. Sa te rive m, gon lè men, m vin pèdi metriz, epi. Ou tape on nèg? Ah monchè, m tape. Ki nèg konnen m tape? M tape Djaby. Serye menm? Mwen menm a Djaby, nou goumen nan kafou ayewopò. Bon, nou goumen oubyen w tape misye? Nou goumen. Nou goumen. Poukisa w konnen menn? Pou plas pòt wi nan machin nan. Ok, sa vle di nou bezwen lè n chita, lè n chita bò pòt la epi n ap jwenn van, n ap gad Epi ki nèg k ap pase kafou ayewopò menn? Blaze One menn. Blaze One di pa twòs menn, ou pa ta fè m sa menn. Yo, men sa k fè m pi wont. Ou konprann sa m di w la menn? Gwo goumen fèt pou ryen menn. Ou konprann sa m di w la menn? Te toujou konn gen sa, pa bliye se yon pakèt gason, se yon pakèt nèg gen tanperaman diferan. E Djaby goumen avèk Dòk Dji menn, devan yon otèl Miami menn, pandan n ap prepare n pou n al jwe yon festival. Nan goumen sa omwen Djaby bat. Pa, pa, m pa sonje sa k te pase. Men, men tout nèg konn, tout nèg tèlman. M konn Dòk Dji. Konn Dòk, tanperaman Dòk Dji, se yon nèg, Dòk Dji anmèdan anpil. Li renmen trip sou nèg. Men Dòk Dji se pa nèg menn, se yon Dòk Dji inofansif. M sonje gwe li te pran pou Dòk Dji menn. E m sonje nan lakou lakay la Kafou ankò, Dòk Dji te goumen avèk, avèk Djaby ankò. Gwe lè sa gwe, gwe kraze yon boutèy. Te toujou konn gen ti goumen. M goumen a Fatal, poukisa w konnen? Fatal di m, di m, Diva la m montre w m bat ou. E m di misye m pap diva. Misye gou. Ou diva kanmenm. Ok. M te goumen a pikan tou, men se pa, lè sa se pa t bagay rap. Bay, bay, lakay nou. Ap toujou gen, m sonje yon lè men, m sonje yon lè men, Big G, e Topi X, te goumen a Big Jim men, poutèt on fi men. Bon, ap toujou gen sa. Ou konprann men. Se jis aprè, aprè tout goumen sa yo, nou vin rann nou kont ke mafya pa gen dwa goumen pou vyann. Atros, n ap vanse toujou, men Rockfam, sa k fè, pase lè m anonse w nan emisyon an, gen anpil moun ki di Atros pa meyè chwa pou yon sijè parèy, paske yo estime ke gwoup ou stil la, e ou menm ou poko janm anbake w reyèlman vre nan yon karyè solo, etc. Gen yon seri de reyalite ou p ap konnen. Men m te di, hey, Atansyon! Rockfam ke ou vle l ou pa se yon modèl a swiv nan sa ki gen pou wè avèk gwoup rap an Ayiti pa rapò avèk disiplin ke yo mete antre yo, pa rapò avèk mòd de fonksyonman yo, etc. E ou se youn nan moun depi kèk tan ki pase pou pòtpawòl Rockfam, ki pale nan non Rockfam. Alò m ap vini avèk kesyon m nan. E paske dezyèm pati emisyon an la li pral veritableman rete sou Rockfam. Piske nou konnen 7 jen tou gen bagay ki anonse, fò n fè yon ti pale de sa. Nou pral rete sou Rockfam. Poukisa, malgre disparisyon C-Projects, NGS, Mystic 703, Pick Up Click, D29, D27, pou n site sa yo sèlman, Rockfam malgre tou reziste, kenbe e jodi a nou se gwoup ki pi pwodiktif, nou se gwoup ki gen plis albòm nan aktif nou, m ap mande n èske n pa gwoup ki gen plis videyo tou? Bon, jiske la, m poko m poko fè rechèch sou sa pou m gen chif yo nan men m. Sa k fè nou rive kenbe malgre tou? M pral ba w. Pou m reponn kesyon sa, men m vle fè yon ti rale sou pa rapò a lè moun di w ke m pa meyè chwa paske m pa gen, pa janm gen yon pwojè solo vre. An 2010, aprè Doc G fin kite Rockfam, se 2010, 2011, m pa sonje egzakteman. Aprè Doc G fin kite Rockfam. Doc G sou albòm Afiche w. Èske Doc G. Non, Doc G sou Pa Gen Pase m. Yon lòt vizyon. Yon lòt vizyon. Pa gen, ok, sou 3 albòm. Sa w pa ka konprann yon lòt vizyon pa gen pase m. Lè Doc G fin kite, Doc G te gentan kite. M te gen yon pwojè ke m t ap travay avèk Pikan ki te rele Doulè Atwòs, Ti Kout Pikan. Ke m te gentan sou prèske 8 mizik nan pwojè sa. M di Pikan, monchè, ou wè jan bagay la pase, Doc G kite Rockfam, nou p ap fè albòm ankò. Konprann sa m di w la wi? Nou kite pwojè a pase konsa, tout mizik yo toujou la, m kwè yo sou laptop Jimmy Wolf jiska prezan. Ou konprann sa m di w la? Nou just kanpe, nou pa travay li ankò. Paske nou te vle fè sakrifis lan pou gwoup la. Youn nan bagay ke anpil moun toujou ap kritike atis Rockfam, yo di w konsa ke Nou parese. Nou parese bagay, nou pa fè album solo. Men yo, m toujou renmen di sa. Lè m ap parèt nan mizik, m prezante w mwen kòm yon manm ki aktif nan yon gwoup. Ou aksepte gwoup mwen an. Si m vle, m ka fè solo. Men si m pa vle tou, sa pa vle di m parese pou sa. Paske m gen dwa al fè solo a, li ipoteke e avni gwoup la. Ou konprann sa m di w? Jounen jodi a, Big Jim gen pou l soti album li an, li pap gen enpak sou Rockfam. Ou konprann sa m di w la? Paske sa ki gen rapò avèk album solo a, nou vin metrize l. Sa ki gen rapò avèk karyè solo atis la, nou vin metrize l, nou vin konprann tout sa nou ka fè pou pa kite l anpyete sou gwoup la. Wè sou pwen Big Jim nan m pap reyaji. Big Jim pou m jwenn pèsonèlman. Big Jim pa vle vin nan emisyon an. Monchè, Big Jim Pase Big Jim estime ke album li poko nan men l. Selon mwen menm, Big Jim gen twòp tan l anonse album sa a. Big Jim deside pa pale nan radyo, nan televizyon. Wi, wi, li te di m sa. Misye fè yon chwa. Gen anpil moun ki toujou ap mande m pou Big Jim, m ta byen renmen. Dènyèman, dènyèman m te fè yon pòs tou. M te fè yon trip anba yon pòs Big Jim. M di, ah, sa w ap di la radòt, se album nan n ap tann. Lè sa Sniper fè trip la, ton pakèt nèg fè. Men mwen, m se youn nan moun ki konsyan ke album Big Jim nan sanse fen prè. Ou konprann sa m di w la? Misye fin mete vwa sou tout album nan. Se bagay serye m ap di w la. Paske Big Jim li menm, album Big Jim t ap fè dan le tan, se pa li menm li fè. Misye se yon lòt album li fè. Album ki te gentan titre Selon mwen menm nan. Selon mwen menm nan. Se yon lòt album Big Jim fè. Wi, wi. Konprann sa m di w la wi. Paske se yon nèg ki tèlman ekri, se yon nèg ki tèlman travay. Misye gen dwa rete nan chanm li menm l ap dòmi, epi l di w l fè yon grenn mizik. Ou konprann? Misye ekri anpil. So, m panse men. Kòman w, talè, ban m ekstrapole, kòman w wè album nan? Album Big Jim nan? Yon album ki ekstrèmeman bèl. Misye vin voye vant li non. Pa bliye m se fanatik, tande. Avan tout bagay, m se dènye moun pou ta poze kesyon sa. Ebyen, e paske m ap gade objektivite w menm. M se fanatik Big Jim. E m se fanatik Rockfam tou. Paske m di nenpòt ki moun k ap gade m la, m pa vle w met nan tèt ou ou ka renmen Rockfam pase m. Paske lè Rockfam voye tenten, m kriye. Lè Rockfam bagay, moun pa gen moun ki kontan pase m tou. Ok? Monchè, m panse Big Jim fè on album ki digne de valè l, de kapasite l. Ya, sou tout plan. O nivo lirik, o nivo beat tou, o nivo hook tou, yo, Big Jim fè on trè bèl album. Èske album nan nan studio a? M ka monte al tande l? Gon grenn mizik. Ou sou nou ka monte al tande l, wi. Men kay Nags la li ye. Paske depi lè konfinman, Nags pran kèk. Non, ok. L al Laplèn. Gon grenn mizik ki poko fini sou album Big Jim nan. Se on cypher avèk Rockfam. Sèl grenn mizik ki poko fini. Ou konprann sa m di w la? Antouka, Big Jim met granmoun sou ou, sòti pwojè a. Misye fè yon trè bèl album, man. Rockfam tou. Wi, ann kontinye non. Sou kisa ankò? W ap antre nan laj. Sou dosye rock, konsistans Rockfam. Wi, Rockfam. M panse se lanmou, man. Nou genyen pou gwoup la, dabò. Epi se jan nou viv. Jan nou viv. Pa bliye, man. Rockfam se yon fanmiy man. Gen mwen menm a Pikan ki se frè. Gen Fatal ki se kouzen nou tou lè 2 a. Gen Nags ki se kondisip mwen depi nan kindergarten jiska inivèsite. Gen Big Jim ki se nèg Pòdepè tou. E Big Jim gen tonton l ki marye avèk manman Fatal. On la familia. Nou son sèl fanmi. Rock family. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, man, respè tou youn gen pou lòt, man. Sa pa vle di, man, nou pa konn gen priz de bouch, man. Bon, wi. Ou konprann sa m di w la? Sa rive souvan, man, nou gen ti pwoblèm. Men m konnen, man, nou pa janm kite yo depase. Paske enterè nou an, se enterè gwoup la. Nou gen, m panse jiskaprezan nou toujou renmen di sa, nou gen yon defi pou n leve, man. Rockfam, nou p ap kite l kraze konsa. That's it, man. Rockfam for life. Yeah. Bon, e gen posiblite pou nou ta pran kèk moun, e via e apèl videyo nan emisyon an. N ap mande Chada pou l rapidman pase enfòmasyon yo anba televizyon an pou nou, yon fason pou moun yo ka konnen kòman pou yo patisipe nan emisyon an. Se yon bèl bagay, man. Ah, monchè. Bèl bagay. Nan radyo, televizyon, Sky, man. Misye di l pa bay nimewo ankò, yo rele twòp.